Wè, avan m kòmanse pale, gade, pataje, pataje. Jodi a la, nou genyen Fendi, ok, Team Cool Kid, alias Ti Paul, e nou konn nèg sa yo ki fè koze nan challenge lan deja. Jodi a la, nou pral pran, w ap pase la pou yon dezyèm fwa. Pou dezyèm fwa. Sa vle di ou te valide, ou met pale anpil, ou tounen ankò. Ya, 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 ya. Yo, ann vanse men. Ok, wè jodi a la, challenge sa li trè frajil, trè frajil. Ok. Avan m kòmanse, m ap poze w kèlke kesyon. Avan nou kòmanse. Ok. Avan tou, kale drip ou. Devan kamera, vire kò w. Kamera, pran tout do misye nèt. Ok. Kale drip ou, ouvè kò w cheri. Ok. Sa vle di nou avèk Ti Paul. Tout sa sou ou, se orijinal. Orijinal. No fake. Bon bagay, bon bagay cheri, bon bagay. Ann vanse. Ok, n ap kòmanse nan kepi a menn. Ok. Konbyen kòb w achte kepi a? Wè, m ap tou met tout an dola pou ou paske m konnen e dola nèt. Ann vanse, ann ale. Konbyen w lage nan kepi a? 615 dola. 615 dola. Ki mak kepi sa? Gucci. Gucci. Yeah. 615 dola ameriken. Yeah. Bon bagay. Ann vanse, nou gade nou wè ke ou gen 2 zanno menn. Menm zanno avan yo, 280. Menm zanno, 280. Yeah. 280. Ann vanse cheri. E sa, kisa sa ye menn? Sa yon ti bagay, bagay. Yeah. Mete nan cheve, pa anyen. Kòman l rele, kòman l rele? Sa yon ti rele, Ou pa sonje non an. Konbyen ou lage ladan l? Ah, ti bagay 2 dola, ou pran 2 dola nan. 2 dola, 2 dola. Ann vanse cheri. Nou gade nou wè w gon bèl chemiz sou ou. Yeah. Konbyen ou lage nan chemiz sa menm? 1200. 1200 dola ameriken pou chemiz lan. 1200. Talè cheri, talè. Fò n jere mikwo a, fò n jere mikwo a. Fò n jere mikwo a, ok. 1200. 1200 dola ameriken pou chemiz lan. Pou chemiz lan. Gucci. Yo, Gucci li ye menn. Gucci, yo, se pa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen cheri, ban mwen. Gucci. Ban mwen, ban mwen. Ok, ok, ok. Ki kote ki pwodui chemiz sa menm? Ban m gade. Ban m gade la, ban m gade la cheri. Ban m gade si l orijinal. M gade, m gade bagay. Ok, ok. Kamera, pran l cheri. Ok, ok. Bon bagay. Sa vle di, e, ok, sa vle di, chemiz sa pou 1200. 1200 dola. Ok, 1200 dola. Nou wè chemiz sa soti an Itali. Yeah. Bon bagay. Ann vanse. Nou wè ou gen yon bèl pantalon sou ou menm, yon bèl pantalon nwa. Konbyen w lage nan pantalon sa? Sa, 980. 980. Ann ale vini cheri. 980. Wi. Ann ale, Dior. 980. Ok, ok, ok. Ann ale. 980 dola ameriken. Yeah. 980. Ok. Ann vanse cheri. E Sa mont sa yon kado te konn deja. Sa Ok, yon kado. Ann ale chèn yo. Ann pase pou chèn yo. De chèn yo. Ou konn pri a deja. Ou pa sonje, ou konnen m ap pran anpil moun. 1600. Pou tou lè de. Tou lè de, ya. Tou lè de. 1600. Yeah. Ok, ameriken. Yo, e, ann vanse non menn. Tenis nan pye w la menn, ki mak li? Gucci. Gucci. Konbyen kòb ou lage nan tenis sa? 980. L orijinal tou wi, l orijinal wi. Mèt 1000 dola apre taks. Ok. Ok, ok. Mwen gade. Ok. Ok. Mwen gade. Ok. Mwen gade la, men kote make Gucci a. Ok. Mwen gade cheri, mwen gade. Ann ale, ann ale, ann ale, pran l pou li cheri. Mwen gade cheri. Pran l pou li. Ok. 1000 dola ameriken. Yeah. 1000 dola ameriken. Ok. Èske gon bagay m pa pran menn? Ban m wè boksè a menn. Boksè a, ban m wè ti bagay, ban m wè ti bagay. Sa, konbyen w lage nan sa? Ah, e ton pak li te, mèt 12 dola, m te pa ka te gen 6 ladan. E grenn nan? M pa ka kontwole grenn nan. M pa ka kontwole grenn nan. M pa ka kontwole grenn nan. Men ban m yon bagay kanmenm, m konnen fò m pase. 12 dola. Fò m pase. 12 dola. 12 dola grenn nan. Pou pak, non, pou pak. Pou pak lan, ok. Yeah, yeah. Wow, wow. Frè m. Frè m. N ap jere la, n ap jere cheri. Nou konnen nou nan mitan orijinal. Ann vanse. Gen chosèt, wi. Konbyen w lage nan chosèt la menm? Chosèt la 200 dola. Chosèt la? Sa yon koleksyon li ye. Guys, chosèt sa, 200 dola ameriken. Yeah, yon koleksyon li ye nèt. Se yon koleksyon li ye. Yo, ou serye Ti Paul? Oh, gade, gade. Chosèt la, 200 dola ameriken. Gade, lè m t ap achte, lè m t ap achte koleksyon an, m t achte l avèk 2 chosèt. Ok. Yon koulè sa, avèk yon li gen tout koulè tenis lan ladan. Ok. So, 200 dola avèk 480 dola pou 2 chosèt la. Ti Paul k ap fè koze. Ann ale. 200 dola. Ok, ok. Nou pran tout bagay. Yeah. Nou pran tout bagay. Nou jere tout bagay. Èske n prè? Ou konprann? Èske n prè? Mwen m di nèg sa yo, nèg sa yo, nèg sa yo. Gade, gade, gade cheri. Ann ale. E jodi a la, Ti Pòl kraze ankò. Misye abiye pou 5877 dola ameriken. Gade, misye te di fè pale anpil, fè pale anpil. Fè pale anpil. Fè pale anpil. Mwen al nan Google, al fè grimas, fè tete bagay. Pa gen pwoblèm. Nèg ki nan antouraj mwen yo konn sa yo deja. Ti Pòl. Si m manke nou, m di bagay tout kote. Ou fè koze men. On nèg ki konnen m, yo konn kiyès li ye deja. Mwen m depanse pou sa m genyen. Bon bagay. Ou fè koze. Nou gon dezyèm pati nan challenge lan. Ok, dezyèm pati a kisa l ye, m gon kesyon m ap poze w. Ah, pa poze m kesyon pou bagay mwen non. Non monchè, ou konprann, nou pa janm poze kesyon pou m kole nèg. Ou konprann? E, ban m di w menn, èske w ka di sa mwen? Èske w ka di sa byen rapid mwen menn? Sèt tèt chak yon sèl sak. Sèt tèt chak yon sèl sak. Lage ankò. Sèt tèt chak yon sèl sak. E yo, e si m soti wi menn. Ale, Yo, Ti Pòl, bon bagay menn. Anpil respè, ou kraze ankò menn. Epi pa bliye, pataje videyo, abòne, like. Konprann? De badake k ap fè koze. Bon bagay.